Bonjou, bonswa frè e sè, kòman nou ye? Maten an, jodi sa, se yon gran jou pou nou, pou nou rejwenn ou ankò, pou nou vin kontinye etid sa avèk ou. M mande nou, n a prete atansyon avèk mwen, e nou kapab kontinye etidye menm sa n ap fè a. Paske Letènèl di nan pawòl li, chak moun ki chèche m, y ap jwenn mwen. Moun ki bezwen, y a mande. Moun ki bezwen va frape. Alelouya. Moun ki bezwen va frape, moun ki frape va jwenn. Moun ki chèche, y a twouve. Avèk kondisyon sa, mwen retounen sou liy nan avèk nou pou m vin etidye yon sijè ki trè enpòtan, kote ke Jezi te bay disip yo lòd pou te ranplase, pou te al fè moun pou li, pou te al chache disip pou li, pou te al chache lòt moun nan plas sa a. Alò, mwen retounen jodi sa a pou nou vin pale de sa. Mwen toujou di nou, welcome to Majesty Yahweh Levanjil. Sijè a di, Jezi te bay disip yo yon misyon. Nou pral gade kote Jezi bay 5000 moun manje. Nou pral gade nan ki sans Jezi te bay 5000 moun sa manje. E pi devan tou, nou pral gen pou nou li kote ke Pyè li menm sèl te fè yon sèvis kote ke te gen 5000 moun ki te vin konvèti. La se 5000 moun bon Jezi bay manje, men Pyè menm te fè yon sèvis kote li bay 5000 moun, 5000 moun, alò 3000 moun te vin konvèti. Lè nou rive sou li, n ap fè w konnen. Men, kounye a, n ap just rete la avèk ou. N ap li. Jezi bay 5000 moun manje. Lè Jezi pran nouvèl sa a, li pati nan yon kannòt. Li te vle al yon kote ki pa gen moun pou l te ka poukont li. Men, moun yo vin konsa, yo kouri sòti nan tout lavil yo. Yo pran mache sou rivaj la, ap swiv li. Lè Jezi desann sòti nan kannòt la, li wè tout foul moun nan, tout foul moun yo, kè kannòt la, li wè tout foul moun nan, kè l fè l mal pou yo. Li pran geri moun malad yo. Alelouya. Letènèl di, m ap repran pati a pou nou ka plis konprann li. Men moun yo vin konsa, yo kouri sòti nan tout vil yo. Yo pran mache sou rivaj la ap swiv Jezi. Lè Jezi desann sòti nan kannòt la, li wè tout foul moun yo, kè l fè l mal pou yo. Li pran geri moun malad sa yo. Apre sa, lè solèy fin kouche, disip yo pwoche bò kote l. Yo di l konsa, Li fin ta wi, Mèt. Pa gen moun ki rete bò kote isit la. Voye nou ale pou nou ka al achte manje nan bouk la. Jezi reponn yo, Yo pa bezwen ale, yo pa bezwen ale, ba yo manje nou menm. Men yo di l, Se senk pen ak de pwason ase nou genyen. Jezi reponn yo, Pote yo ban mwen. Apre sa, Jezi bay yo lòd fè moun yo chita sou zèb la. Li pran senk pen yo ak de pwason an, li leve yo anlè. Tande byen, wi. Li pran senk pen an ak de pwason an, li leve yo anlè nan syèl la. Li di Bondye mèsi. Li kase pen yo, li ba disip yo. Disip yo menm mache bay tout moun. Tout moun yo manje vant plen. Apre sa, Jezi plen 12 panye ak ti pwason ki te rete yo, yo pote l ale. Epi apre sa, lè yo fin voye yo ale, li moute poukont li. I'm sorry. Jezi di Bondye mèsi. Li kase pen yo. Li bay disip yo manje. Disip yo menm mache bay tout moun. Tout moun manje vant plen. Apre sa, disip yo plen 12 panye ak ti mòso ki te rete, yo pote ale. Te gen 5000 gason konsa ki te jwenn manje pou yo manje, san konte fanm ak timoun. Sa vle di, n a wè ki valè moun ki te manje. 5000 moun avèk gason, sa 5000 gason, e lontan, nou konnen nan tan lontan, fi pa t kontwole e timoun pa t kontwole nan mitan gason avèk fanm. Now, nan mitan gason yo, se sèl gason ki te kontwole, fi avèk timoun pa t kontwole. Nou fin etidye pati sa pou ou. Parabòl yo se de bagay selès ke Letènèl ap esplike nou. Men sijè sa, nou etidye ke Jezi te bay 5000 moun manje. Ann nou wè si n ka vini avèk plis detay pou ou sou sijè sa. Lè m ap gade sijè a, kote pèp la te panse yo fè tout tan an deyò, kote yo te santi yo fatige, Jezi menm sòti kote l te sòti, li te vini nan zòn nan pou l vin bay. Alò, li te pran kannòt pou li ale nan yon lòt bò kote solèy kouche. Alò, lè Jezi te pwoche bò kote a, e yo di li, li vin ta, wi, mèt la. Yo di mèt la li vin ta lè yo rive bò rivaj la. Men Jezi te toujou ap fè mirak, kote l te wè pil moun yo bò rivaj la, li t ap geri yo, li t ap kè l fè l mal pou yo, li geri yo, li ba yo manje. Men, I mean, li geri yo, epi e konsa l te kòmanse vin ta. Epi disip yo te mande Jezi pou l fè yo ale paske pa gen moun ret nan zòn sa ankò. Se menm kote a tou Jezi t ap konnen moun yo mande l pou y ale paske yo grangou, paske fò y ale pou y al manje, pou y al fè manje bay pitit yo, madanm yo. Alò, e sa disip yo te di. Men Jezi te wè bagay la yon lòt jan. Letènèl wè, etandone Jezi ki gen, se li menm ki mèt tè ak syèl, li gen fòs nan men l, li kapab fè mirak. Amen. Se konsa Jezi di. Mesye a te reponn Jezi, li di Jezi, se de ti pwason sèlman li genyen, ase avèk senk pen. Sa vle di, senk pen, de pwason, te fè antou yo te gen sèt bagay nan men yo. Tande byen, wi. Se senk pen ak de pwason ase li te genyen. Men lè nou vin kontwole senk pen, de pwason, li te bay sèt. Nou konnen chif 7, se yon chif de pèfeksyon. Avèk chif de pèfeksyon sa a, Jezi te lonje l anlè, epi senk pen, de pwason, epi konsa, miltitid de moun te vin manje, sa vle di Jezi te fè yon mirak avè yo. Mezanmi, Letènèl gen pouvwa pou l fè tout bagay, menm jodi a, pandan n ap viv la la. Gen moun ki malad, Jezi fè mirak nan lavi yo. Gen moun ki gen pèsekisyon, Bondye fè mirak nan lavi yo. Alò, menm bagay sa yo, yo toujou ka repete ankò. E yo repete chak jou. Men lòt ideyoloji, pandan m ap li a, pandan m ap li vèsè sa a, mwen vin jwenn yon lòt bagay ki di m ke pandan ke Jezi te lonje pen yo anlè, jodi a tou nou menm ki konn pa gen anpil manje lakay nou, nou konn di manje nou genyen pa enough. Manje a gen dwa pa anpil, menm ke te gen anpil moun, sa nou genyen an nan jou a kwit li. Priye sou manje a. Ou te mèt manje yon kiyè, ou bwè yon kòp ji, konsa w ap santi vant ou plen, paske w te priye sou manje a. Ou te mèt wè manje a piti, depi w fin priye sou li, ou mèt manje yon kiyè. Si chak moun t ap jwenn de kiyè, ou ba chak moun yon kiyè. Si se 10 kiyè pou 10 moun, kounye a, ou ta oblije gen 20 kiyè, men dèske se 10 la w genyen, ou fè l 10 la, ou ba chak moun yon kiyè, chak moun ta sipoze bwè yon kòp, ou ba yo half cup, ou priye sou manje a, ou beni li avèk pouvwa Sentespri. Moun yo ap manje kiyè manje a, y ap bwè half kòp ji a, oubyen yon po dlo, y ap santi yo plen paske Letènèl beni manje sa a, Letènèl beni dlo sa a. Menm ke ou wè l piti, men lè w fin manje l, w ap santi w plen paske Lesentespri ladan l. Nou chonje ke Jezi te di Satan, Satan te di l, fè wòch ki nan men w lan tounen pen. Jezi te reponn li, lòm pa viv sèlman ak pen sèlman, men ak tout pawòl ki sòti nan bouch Bondye. Amen. Sa fè m konprann de ti pen avèk senk ti pen avèk de pwason sa a, lè Letènèl te fin priye sou li, lè Jezi te fin priye sou li, mo sa yo, yo te vin rete yon fason, paske Jezi te gentan konnen kisa li te ka fè. Konprann? Jezi te gentan konnen kisa l te ka fè. Lesentespri, moun yo manje de ti pen avèk de grenn ti pwason an, paske li konnen tout bagay yo te gen pou yo fèt. Moun yo t ap plen avèk sa yo t ap manje a. Se sa. Amen. Nan sans sa, mezanmi, lè Bondye ap fè yon bagay pou nou, menm ke sa la, menm ke l piti, men li ka fè l vin gran. Pafwa sa nou wè piti yo, yo ka vin gran. Se sa mwen vin jwenn. Se sa mwen tire nan sa m t ap li a. Epi, nou pral gade toujou pou ou nan Lik 9, actually nan Jan 6, vèsè premye a 14. Jan 6, vèsè premye a 14, nou pral li pou ou toujou, pou nou wè. Jan 6, premye a 14. Men sa l di. Li di konsa: Apre sa, Jezi janbe lòt bò lanmè a Galile a. Yo rele lanmè sa a lanmè Tiberyad tou. Yon gwo foul moun t ap swiv li, paske yo te wè mirak Jezi t ap fè, jan li t ap geri anpil moun malad tou. Jezi monte sou kannòt la, soti mòn nan, li chita ansanm ak disip li yo. Jou fèt delivrans Jwif yo te avanse rive. Jezi gade, li wè yon gwo foul moun ki t ap vin jwenn li. Li rele, li rete, li rele Filip, li di l konsa: Kibò nou ta ka jwenn manje pou n achte pou moun bay moun sa yo manje? Li t ap di sa pou l te fè wè Filip t ap pral reponn li. Li menm, li te byen konnen sa l pral fè a. Filip reponn li: Menm si nou ta gen 200 goud pou nou ta achte pen, sa pa ta gen ase pou l pa t ap gen ase pou chak moun ta manje ti kal. Yon lòt nan disip yo, Andre, frè li Simon Pyè, li di li: Gen yon ti gason la a, gen yon ti gason la a ki gen senk pen fè ak aransò sòj ak farin lòj ak de ti pwason. Men, sa pa anyen pou tout kantite moun sa yo. Lè sa a, Jezi di yo: Fè moun yo chita. Te gen anpil zèb bò la. Moun yo chita, te gen anpil Te gen 5000 gason konsa. Jezi pran pen yo, lè l fin di Bondye mèsi pou yo, li bay tout moun ki te chita yo. Li fè menm jan an tou ak pwason yo. Yo tout te jwenn kantite yo te vle. Lè tout fin manje vant plen, Jezi di disip li yo, Ranmase tout ti moso ki te rete, pa kite anyen gaspiye. Yo ranmase tout ti moso ki te rete nan senk pen yo moun yo te manje yo, yo plen 12 panyen pote l ale. Lè moun yo wè mirak Jezi te fè a, yo di konsa, Se vre wi, nonm sa a se pwofèt ki te gen pou vini sou latè a. Jezi te vin konnen yo ta pral pa fè fòs, yo ta pral pa fòs pou yo fè l wa. Li wete kò l ankò sou ti mòn lan, men fwa sa a pou kont li. Alelouya. Letènèl di nou, nou pa ka fè yon bagay. Letènèl di nou, tout sa li chwazi fè, se paske li menm li vle fè l. Si li menm pa t dakò fè l, li pa t ap ka fè l. Alò, jan m te di nou an, sa vin apwouve nou ke tout 12 yo, yo plen 12 panyen avèk ti rès ki te rete, epi lè fini, moun yo te manje vant plen. Sa vle di, Letènèl ka fè mirak tout kote l pase. E jiska prezan jodi a, Letènèl kontinye fè mirak. Ebyen, se la mwen t ap rete avèk nou. Envite yon moun, pale ak yon moun, kanmenm, nou kapab jwenn plis moun ki pou swiv etid sa avèk nou. N a rive pi lwen, n ap aprann ansanm, n a konprann plis. O non de Jezi.